Se istwa Rosa ansanm avèk Chrishell. Rosa gen 30 an depi l marye ansanm avèk Chrishell. D'un coup, Chrishell gade madanm ni, li twouve ke madanm ni twò granmoun pou li. Kounye a la, se yon ti jèn fi ke Chrishell genyen. Donk, Richard deside kite kay madanm ni, epi l mande madanm nan divòs. Sa se premye kou Rosa pran. Rosa t ap travay nan antrepriz de mòd. Lè Rosa rive le landemen nan travay li, yo di Rosa konsa, nou gentan jwenn yon ranplasant pou ou wi, paske ou kòmanse ap pran laj e nou bezwen yon bèl jèn fi ki pou ap atire kliyan. Revoke Rosa. Rosa retounen lakay li. Rosa pa konn si pou l monte, l pa konn si pou l desann, kay pou l peye, dèt li genyen. Rosa ap kriye, Rosa wè lavi a fini pou li. Men Rosa te yon trè bòn kwizinyè. Poutan, Richard, mari Rosa, pa t janm te konn ap apresye bon manje Rosa te konn ap fè pou li. Lè Rosa gade, Rosa wè l ap pede kriye. Rosa rive yon kote, Rosa di, bon, m p ap kriye ankò. Kriye a p ap regle anyen pou mwen. Ban m eseye fè yon bagay. Epi Rosa se te yon trè bòn patisyè. Rosa kòmanse fè yon bon ti bonbon. Li mete ti frèz ladan yo, ti seriz, eksetera. Men mari Rosa ki se Richard, Richard se te yon moun brit li te ye, li pa t janm te konn adrese moun sou katye lakay li. Epi Rosa kòmanse fè bonbon. Lè Rosa wè l gon pakèt bonbon, pakèt bonbon, pakèt bonbon, Rosa di, a, m p ap ka manje tout, ni m p ap jete yo, ban m ofri moun sou katye yo. Mezanmi, lè Rosa pote bonbon yo pou moun sou katye a, moun yo kontan, moun yo tèlman kontan. Yo mande Rosa, kilè w ap fè bonbon ankò? Lè w fè, se pou di nou, nou p ap sèlman kontante nou pou nou manje bonbon yo san nou pa peye w, men se pou fè bonbon pou nou kapab achte nan men w. Enben, piti piti konsa, ti biznis Rosa kòmanse ap mache, jiskaske Rosa vin jwenn yon direktè yon antrepriz ki di konsa, m ta renmen w fè yon grann kantite pou konpayi an. Konsa, tout moun nan konpayi an va reachte nan men m, y a va jwenn pou yo manje. Enben, Rosa vin fè kantite kòb pou l peye kay li, pou l peye dèt li te dwe. E Rosa vin fè kòb pou li ouvè yon ti patisri. Enben, ti patisri sa a tèlman gen kliyan ladan l, se chak jou Rosa ap di Bondye mèsi paske ou te ban m konesans pou m te aprann yon bagay. 1 an pase, Rosa gentan jwenn yon lòt mennaj, yon lòt mesye ki ap ede l nan patisri a. Rosa vin bèl, Rosa vin elegant, Rosa rajeni, byen si, paske lè w gen lanmou nan kè w, lè w ap jwenn lanmou, ou rajeni, ou vin pi bèl, ou vin pi reyonant. Epi yon jou konsa, pandan Rosa chita lakay li, Rosa tande pòt li frape. Se dènye moun Rosa t ap panse te ka vin wè li, se mari a. Mari a vin frape pòt li, li vyeyi. Epi Rosa di, sa w vin fè la a? O Rosa, dam m t avèk li an, li kite m paske li twouve m twò pòv. Mwen vin mande w padon pou tout sa ke m fè w, e an menm tan tou mwen ta renmen retounen avèk ou. Rosa gade l, Rosa di, m pa gen plas nan kè m pou ou ankò, e m pa gen plas lakay mwen pou ou ankò. Epi Richard vire, li ale. Epi men mari Rosa k ap di, cheri, kiyès sa ki te vin frape pòt la? Rosa di, a non, se yon moun, yon ansyen zanmi ke m te konn rankontre, ke m te rankontre. Ou pa bezwen enkyete w, li pa sinifye anyen pou mwen. Men se konsa, Rosa kanpe ti patisri li, li menm avèk mari li, y ap viv ere. Nou menm medam ki tande istwa Rosa a, pa chita rete sou kont gason, aprann yon bagay, menm si se yon metye, yon peti metye, menm si se kwizin, menm si se patisri, menm si se kouti, aprann yon bagay pou kapab defann tèt ou, paske ou pa konn kisa demen va pote. Pa bliye like, pa bliye abone, pa bliye pataje, pa bliye kite yon ti kòmantè. N ap wè nan yon pwochen videyo pou yon istwa parèy.